Èske nou viv ansanm avèk mwen, guys? Voye kado nan live lan pou TikTok pa bloke live lan, pou TikTok pa lage live lan ba. Ekri good live, guys. Sa vrèman touche kè mwen. Mèsi. Yo. Fè kèk videyo. Kèk videyo. Men jere sa, mwen. Wi. Men pandan fè kèk videyo. M fè videyo sou sa. Men non. Hein? Men non, men non, kwa. Ok, fèmen la. Mwen nou ap ban twòp mikwo. Guys, pataje, pataje, pataje live la, pataje live la. Pataje, pataje, good live, good live, se konsa. Anpil melankoli, anpil tristès. Paske m kriye, j'ai pleuré moi. M kriye paske lè m wè kote esklav yo konn manje ap twalèt kote yo desann. E sa m di nou, met tèt nou ansanm. C'est la démolition de l'homme noir. An? Ki egzistans nou? Ki rezon nou? Yes guys, swiv ansanm avèk mwen, la maison des esclaves de Togo. Nou pase twòp mizè. Se la mélancolie, la tristesse, mesdames, messieurs. M santi kè m sere. Nou pase. Si w ap gade byen, men yo, men yo, men nan twou y ap fè nou pase. Men nan vye kay nou te konn ap viv. Yo fè nou rantre nan ti twou sa, gade byen, medam, mesye. Ou menm ki Ayisyen k ap swiv mwen, gade byen nan ki twou esklav yo rantre. O Jezi! O Papa! O Letènèl! Bonjou, gade nou mezanmi, gade nou mezanmi. Guys, si nou konprann, e gran timoun nou ye. Men se sa yo fè de nou. Se sa yo fè de nou. Togo, vous êtes live. Ok. Ouais, salut. En fait, Non, c'est la vidéo. C'est la vidéo. Le caméra comme ça, tu parles, tu ça marche. Ok. Ici, nous avons été des esclaves pendant très longtemps et ils vivaient dans ce sous-sol. Ils vivaient dans ce sous-sol. Ici, c'est Togo. Mais regardez. Et du coup, regardez, regardez. Oui, c'est pas encore. Ici, c'est Togo, précisément dans la maison des esclaves. Là où les anciens esclaves sont 3 minutes, 6. Mis en marche. 3 minutes, 6. Alo mi ɖe foto ɖeka ɖe fie. Onye be ŋlɔ be sous-sol be bido anyi restaurant. On est en train de circuler avec le drapeau d'Haïti. Regardez. Ici, c'est le puits. Le grand puits. Vous voyez, c'est trop long. Nos ancêtres, ils passent par là pour entrer au sous-sol. Regardez, c'est le sous-sol de nos ancêtres, ils passent par là. Ce sont des portables. Regardez ça.